Bienvenue sur la chaîne Ayiversi TV, j'espère que tu vas bien. Jodi a nou pral pale w de Ton Network ensi ke yon nouvo token ki ap pran nesans apati de Ton Network. Telegram, nou konnen se yon gwo platfòm medya sosyo ki gen anpil itilizatè k ap itilize l nan tout mond lan. Donk, a yon sèten moman done, Team Telegram nan te mete sou pye yon gran pwojè kote ke yo mete yon token deyò ki se Toncoin, ki gen anpil pèfòmans ke l fè de a dat. Ann gade pou nou wè ansanm, depi lè token nan te mete deyò, a jounen jodi a ki pèfòmans yo fè. Pa egzanp, nou pral gade all time yo, pa bliye token nan lanse sou rezo Binance Smart Chain. Donk, men yo sou rezo network Ethereum nan tou. N ap gade la, yo gen kontra Ethereum tou. Donk, ou kapab achte l avèk Uniswap sou wallet MetaMask ou e lòt wallet, Trust Wallet pa egzanp. E Coinbase Wallet osi. Donk, si n ap gade byen, n ap wè token nan gon bèl pèfòmans depi ke yo te mete l deyò. All time high yo se 5 dola 29, donk depi novanm 2021, donk pi ba nivo ke yo te rive se te 51 santim, donk se te septanm 2021, donk de tout fason, e nèg yo toujou rete sou mache a djanm, pa bliye kominote yo an, se yon kominote ki djanm, yo gen anpil moun k ap itilize Telegram. Donk, pou jounen jodi a la, pri token nan se 2 dola 10, donk pa mal ditou. Donk, si n ap gade la, n ap gade chat sa la, se yon chat ki demontre ke gen anpil aktivite sou token nan. Pa bliye Telegram gen anpil itilizatè ladan l, donk se yon token k ap toujou gen anpil aktivite ladan l. De tout fason, ti mesye yo, se yon network yo ye, donk yo gen lòt pwojè k ap vin konstwi sou yo. Ann gade sit yo a pou nou wè. Sit yo a di The Open Network for Gamers. Sa vle di, ti mesye yo gen anbisyon mete yon enfrastrikti pou tout moun ka vin kreye pwojè gaming. Si n ap gade la, ti mesye yo di, A decentralized and open internet created by the community using a technology designed by Telegram. Premye pwojè gaming ki pral konstwi sou rezo Ton Network la, li rele Notcoin. Notcoin se yon token ke w kapab mine depi w se yon itilizatè Telegram, ou genyen chans pou w kapab genyen token sa gratis. E lè nou ap gade la statistik Telegram an 2024, kisa yo prevwa ki kapab fèt antre nonb itilizatè ki pral genyen nan Telegram yo. Yo di nou la Telegram gen 800 milyon itilizatè pa mwa ki aktif sou li e yo kapab atenn laba de 1 milya itilizatè an 2024. Donk, si mesye yo gen 52 milyon itilizatè pa jou k ap itilize, swa yon rasyo de 7.8 pousan. Donk, yo di plis ke 15 milya mesaj transfere atravè Telegram pa jou. Donk, Telegram, yo telechaje l plis ke 1 milya fwa deja, jiska dat. La, chak itilizatè Telegram yo pase anviwon 2 zèdtan 9 minit nan aplikasyon an pa mwa. Donk, nou wè ke jiska dat, Telegram vo 30 milya dola nan sèlman obligasyon ke Telegram vann, yo ranmase plis ke 210 milyon dola. Donk, nou wè ki potansyèl ki genyen lè Telegram genyen yon seri de token ke l ap mete sou rezo Ton Network la. Donk, sa vle di, token Notcoin nan k ap vini sou Telegram ke tout itilizatè yo gen chans pou yo kapab mine a. Donk, li kapab trè enteresan. Si ou menm se yon itilizatè Telegram, nou pral montre w egzakteman kòman pou kapab genyen token sa free. Se pa sèl Telegram ki kòm enstitisyon ki sou rezo entènèt la, ki sou Web 2.0 a, ki devlope pwòp token pa yo. Nou genyen PayPal ki tou resaman tou devlope pwòp token pa l, men pa kont PayPal se yon stablecoin li devlope. Nou konnen PayPal se yon platfòm kote ke ou kapab transfere lajan de yon peyi vè yon lòt, de moun a moun. Donk, ti mesye yo te vin wè ke kriptomonè se yon bagay k ap pran elan, donk yo tou deside. fè yon stablecoin. Yon stablecoin se yon token ki adose dola, chak jeton vo yon dola, li p ap plis, li p ap mwens. Donk, kèlkeswa jan mache a ta va fliktye, kèlkeswa ta va gen enflasyon ou dimwens, kèlkeswa ta va gen volatilite sou mache a, token sa ap toujou vo yon dola. Se sa k fè nou wè, PYUSD ki se stablecoin PayPal la koute 0 dola 99 9, sa vle di yon dola. San twò tade, ann al sou aplikasyon Telegram nan epi pou nou kapab montre w egzakteman kòman pou kapab mine Notcoin ki se premye token gaming ki pral konstwi sou rezo Ton Network la. Ann al gade ansanm. Pa bliye ou sou University TV, yon chanèl kote nou pale w de blockchain, Web 3.0, NFT, gaming, tokenizasyon, e nou pale w de envestisman kripto, kòman pou kapab chwazi pwojè yo, kòman pou kapab analize mache a, kòman pou kapab pran pwofi lè ou gen pwofi, kòman pou kapab konstwi yon wallet, kòman pou kapab navige sou blockchain nan. Nou gen yon kominote ki trè fòt. Nou gen Aiverse Coaching. Si w ta renmen pran coaching, si w ta renmen patisipe nan gwoup Telegram nou, n ap mete lyen yo an deskripsyon anba videyo a. E nou gen yon kominote ki trè solid. Si w ta renmen pran coaching, w ap jwenn pèsonèl nan Aiverse ki kapab oryante w e montre w kòman pou kapab envèsti nan kripto monè e tire pwofi de gwo mache sa ki pral bay lajan an nan pwochen bull run k ap vini an. Donk, pou kapab mine token Notcoin nan, w ap ouvè telefòn ou epi w ap ale sou aplikasyon Telegram nan, w ap klike sou aplikasyon Telegram nan. Lè w fin ouvè aplikasyon Telegram ou, w ap klike sou ba de rechèch la. Epi, si ou potko genyen Notcoin enstale, w ap ekri Notcoin. Epi, lè w fin ekri Notcoin nan, w ap wè Notcoin monte epi w ap klike sou li. Donk, lè w klike sou li, l ap mennen w sou paj sa. Kounye a la, w ap di Start oubyen ou ka, si ou genyen l deja, w ap di Play. Donk, lè ou klike sou Play, w ap wè l monte konsa. W ap annik ap tape l. Epi, w ap wè w ap mine token Notcoin nan. Toutan w ap tape l ansanm avèk dwat men w, nan kote w wè ke ti wonn senbòl oubyen logo token nan, epi w ap tape l avèk dwat men w, epi w ap wè w ap mine token nan. Pa egzanp, w ap gade pi ba, w ap wè kote ki gen siy enèji a, se kantite enèji ke w genyen, token nan k ap monte la. Donk, minaj la ap fèt otomatik. W ap, se tankou lè w ap klike sou logo a, se tankou se reklame w ap reklame token nan, men l deja mine kote ke ou wè ki gen siy enèji a. Donk, adwat nèt, si ou vle, ou kapab chanje imaj logo token nan, ou kapab chwazi nenpòt imaj, swa pizza, ou kapab klike sou pizza, epi lè sa a, epi ou aplike, epi w ap wè se pizza ou pral parèt kòm logo token nan, epi lè w klike sou li, l ap pèmèt ke ou wè w ap mine token nan. Toutan w ap klike sou pizza a, w ap mine token nan. Donk, pa egzanp la, ou wè kote nou gen enèji a, l ap diminye toutan n ap klike, n ap tape sou pizza a, n ap klike, epi nou gen token nan k ap mine, n ap reklame tout jiskaske nou fini nèt. Lè nou fin fè tout 800 token ki reste a, donk, de la etan, li pral kanpe, li pral pran yon poz de 10 segonn avan pou yo ba nou aksè pou nou mine ankò. Donk, depi ou fin mine tout kantite sa, ou ka pase 3 zè tan, yon jou, 2 jou, 3 jou, menm 10 jou menm, apre lè w tounen w ap wè kantite enèji ki monte a, l ap vin enòm ke ou p ap menm ka fin reklame kantite token ke ou genyen. Si w se yon itilizatè de Telegram, ou kapab trè fasilman al reklame token sa a pa gratwitman, donk anvan yo mete token nan deyò. Si w ap gade ba enèji a la, toutan n ap reklame l, l ap diminye, ba jòn ou wè k anba a la, ki yon ba jòn e blan, toutan n ap reklame l jiskaske nou fin reklame l, w ap wè l rive nan zewo nèt, nan agoch nèt. Donk, se tout enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou. Pa bliye like, abòne chanèl la, kite yon kòmantè e nou t ap trè byen kontan. Sitou pataje chanèl la, abòne, mete ti klòch la sou tout. Si w bezwen retire l sou pit sa a, ou kapab klike menm kote a adwat nèt, kote ki make boost la, ou klike sou li. Donk, epi lè w fin klike sou li, ou monte jiskaske w rive nan bazik. Lè w rive nan bazik, kounye a la, se w ap chwazi l, ki se logo token nan menm, Notcoin. Ou klike sou li, epi ou aplike, ou di apply skin. Donk, kounye a la, ou pral kontinye mine token nan, w ap kontinye tape sou li, epi se li menm k ap alabaz kote ke w ap reklame token nan. Donk, se jis trè fasil, kote ke si w se yon itilizatè Telegram, ou elijib pou posede token sa gratitman. Pa ezite vin reklame jeton si w se yon itilizatè Telegram. E menm si w pa ta yon itilizatè Telegram, al telechaje Telegram, n ap met lyen yo an deskripsyon pou ou, pou kapab telechaje aplikasyon an. Answit, reklame token sa gratitman, ki trè byento pral deyò e ke ou kapab fè lajan de fason gratwit. Pa bliye abòne chanèl la, pataje l, like, kite yon kòmantè si posib, nou t ap trè byen kontan. Epi si w ta renmen fè pati de kominote Arrivers la, n ap mete lyen Telegram Arrivers an deskripsyon an. E si w ta renmen patisipe nan yon coaching, n ap mete lyen Arrivers Coaching nan tou. A trè byento pou yon lòt videyo.